Pou Guy Wewe konprann, si yo di l bous tabak, pou l ap fache. Kiyès Guy Wewe ye? Sa Guy Wewe ye? Èske Guy Wewe panse se yon bo gason Guy Wewe ye? Èske se yon bo gason Guy Wewe ye? Si yo ta di l, si yo ta di l bous tabak, kòmsi pou l ap revandike, e pou tout grenn li swe, pou l ap toufe, kòmsi se yon gwo bagay sa. Ala de kaka, mesye. Gen kaka wi pou moun wè sou rezo sa. Ou wè vye rezo sa, gen kaka pou wè sou li wi. Kounye a pou yo ta di Guy Wewe bous tabak, pou Guy Wewe ostre konsa, pou l fache konsa, poukisa? Hein, yon nèg lèd tankou Guy Wewe. Bon mwen menm ki bo gason, mwen menm ki bo gason lè yo di m lèd, m pa okipe moun, se kontan m kontan. Kounye a pou Guy Wewe yon nèg lèd, yon nèg, yon nèg, yon ti nèg lèd konsa pou gade ti tèt nèg la. Hein? Alò, ou gen dwa fè ti degouden sou rezo a, kòmsi ou konprann se yon gwo bagay ou ye. Men nan ki radòt pou yo ta di Guy Wewe lèd, e se yon ti bous tabak ou ye, epi pou ostre konsa, pou fache konsa. M pa ka konprann non. Ou wè rezo sa, se yon radòt wi menn. Kòmsi nèg yo konprann e ti moso rezo sa e pou yo l fè l, se pou ayisyen sèlman yo fè l, kòmsi lòt pa gen dwa sou li. Hein? Gon sèten de ayisyen ki konprann ti rezo sa, se pou yo sèlman yo fè l, lòt pa gen dwa sou li. Kòmsi la yo ta di Guy Wewe yon ti bous tabak, se sa ke misye ye menm, pou l fache. Hein, pou zany pran l. E lè l ap joure moun? Si w tande kot ti bous tabak sa ap joure moun, hein, ap pale mal avèk moun, kounye a w ta di yon ti bous tabak yo ta di misye, pou misye ostre tout ostre sa, hein, pou l fache, e grenn li plen, l ap fè kout san kòmsi yo pa t gen dwa di bous tabak. Gade, gade kaka mesye. Pou bo gason, bo gason y ap joure, y ap di yo lèd. Kounye a Guy Wewe yon ti bous tabak konsi yon ti nèg, yon ti gragra tankou yo bay pou Guy Wewe. Pou yo ta vin di misye se yon ti bous tabak li ye, e pou l konprann, pou l ap fè pran pòz sou moun. Ala de kaka mesye. Ala de kaka. Ou wè vye rezo sa a? Se ladan pou wè tout tenten wi. Ou wè vye rezo sa a? Se ladan pou wè tout kaka wi bòs. Hein? Se nan rezo sa a pou wè tout, pou tande tout radòt wi. On ti nèg nwè tankou Guy Wewe, on ti nèg lèd tankou Guy Wewe, pou yo ta di l bous tabak, hein, on ti bèt ki nwè, li pa konn manje mayi, on ti bèt ki nwè k ap vole, k ap rele kwèk, kwèk, kwèk. Kounye a yo ta di Guy Wewe sa, pou Guy Wewe gentan ostre, e pran pòz on gwo otorite, gentan ap fache. Poukisa tout fache sa yo? Poukisa tout radòt sa yo la? M pa ka konprann non. Alon rezo mesye. Hein, se lavi wi mesye. On ti nonm lèd konsa. A di kòm se yon bo gason li ye. Se yon bo gason li ye. A di, lè l wè, li gen de twa moun, on valè moun k ap swiv li. Kòmsi, e pa bèl ou, e pa bo ou bo gason konsa non bòs. E pa bo ou bo gason non. Oh, oh, gadon kaka mesye. Nou pa konn sa sa vle di bo gason mesye. Hein? Bo gason se mwen wi. Se mwen menm ki bo gason wi. Se mwen wi. Gadon tenten mesye. Se mwen ki bo gason wi. Kounye a lè yo di m bo gason, lè yo di m lèd, kounye a m pral goumen a moun, piske m konnen mwen m son bo gason m ye deja. Ala de kaka mesye, wè wè vye rezo sa, fò moun kite l. M p ap rete sou vye rezo sa ankò mwen menm. M p ap rete sou vye rezo sa pase rezo sa gen twòp kaka ladan bòs mwen. Gen twòp pawòl, gen twòp bagay pou wè sou rezo sa, se sa k fè m p ap rete sou li ankò. Ou konprann mwen? Hein? Yon ti bous tabak tankou Guy Wewe, yon ti nèg lèd tankou Guy Wewe, hein? Nwè pase, nwè pase bouda chodyè, nwè, misye pi nwè pase bous tabak. Misye pi nwè pase bous tabak, epi yo ta di misye se yon ti bous tabak li ye, e pou l ostre tout ostre sa a, tankou li fache, hein, li vle kriye, li vle fè kout san, hein, yon pakèt radòt, yon pakèt bri kouri sou rezo a, kòmsi se yon gwo bagay, hein, kòmsi se yon gwo bagay ki pase sou rezo a, tankou moun nan pa t dwe di sa. Hein? Ayisyen toujou bezwen pati rit ke yo pa merite. Ayisyen toujou bezwen pati valè ke yo pa merite. Ayisyen toujou renmen pou leve l nan yon wotè ke l pa merite. Hein? Ayisyen toujou renmen pou ba l yon pati gwo vye valè ke li pa menm merite. E vre wi. Alò, se mwen menm ki pou fè Ayisyen konnen ke se pa anyen nou ye. Se mwen ki pou fè Ayisyen konnen ke se pa anyen nou ye. Ayisyen toujou renmen pou ap ba l yon pati gwo valè, leve l anlè, fè yon pati gwo bagay pou li ke l pa merite. M pa ka konprann. Ala de frekan mesye. Men nou menm moun rezo sa yo, e kilè n ap fout respekte moun? Kilè n ap respekte moun? Se pou nou respekte moun. On nèg nwè tankou Guy Wewe. On ti gragra wi. Ala kaka. On ti gragra wi. Kounye a yo ta di, yo ta di w, yo ta di w se yon ti bous tabak ou ye, ou fache, ou ostre, w ap simontre, w ap kriye, w ap sesi, w ap sela. Pouki tout radòt sa? Ala de kaka mesye. Se sou rezo sa pou w jwenn tout kaka. Se sou rezo sa pou w tande tout radòt mesye. Hey! Non monchè, rezo sa monchè, fò m kite l. M ap soti sou afè rezo sa papa. Paske twòp bagay. Twòp bagay. Konprann mwen? Mwen menm wi, mwen m bo gason. Lè yo di m lèd mwen menm, se kontan m kontan. Se kontan wi m kontan lè yo di m lèd pou Guy Wewe li menm. Kounye a pou yo ta rive di miche son ti bous tabak li ye, alò pou l fache. Ala kaka.